Bonjou, bonjou, bonswa, fanatik Tawològ Bwa Kamaji yo. Donk, sa pral depann de lè nou pral gade emisyon sila. Donk, jounen jodi a la, nou pral pale de Lisifè. Kiyès ki Lisifè la? Donk, nou konnen apre 2 jou lè Bondye te fin kreye mond lan, lè l te fin kreye syèl la avèk tè a, donk, li te vin kreye anj yo. Donk, te gen anj, te gen arkanj. Pami arkanj yo, te gen Sen Michèl Akanj, te gen Gabriyèl, te gen Lisifè ki te rele anj de limyè. Donk, pami arkanj yo, donk Lisifè li menm, e fanatik mwen yo, Lisifè li menm, se li menm ki te pi bèl, pi bo gason nan pami tout anj yo nèt. Èske n konprann sa m di w la? Donk, se li menm ki te gen plis pwisans nan li menm. Èske n konprann? Donk, li te gen anpil pouvwa pami lòt arkanj yo. Donk, li te vin gen yon jalouzi ki pran l, li santi kòmsi sa Bondye te ba li yo, li manke, li vin manke kòmsi li te vle kòmsi pou l te pran plas Bondye, li te vle kòmsi pou l te gide wayòm Bondye a. Èske w konprann? Donk, li te wè Bondye te twò piti pou l ap jere yon wayòm konsa. Donk, e kòmsi m ta di w, ou bati kay li, moun nan wè w pa merite l. Donk, depi lè Lisifè wè fòk li ta pran pouvwa nan men Granmèt la ki se Bondye, li al pale yon pakèt, li al monte tèt yon pakèt anj. Donk, li tonbe ba yo, li tonbe bay lòt anj yo manti. Èske w konprann? Donk, pil anj li bay manti yo vin pran nan tantasyon Lisifè. Donk, anj sa yo vin asepte konbat ansanm avèk Lisifè. Lisifè fè yo kwè ke li ka genyen Bondye. Donk, anba si yo mete yo ansanm avè l. Donk, vrèman vre, lòt anj yo asepte. Donk, pa bliye, e pa tout t ap asepte ansanm ak Lisifè. Donk, pami anj ki pa t asepte ansanm avèk Lisifè la, w ap jwenn Sen Michèl Akanj, w ap jwenn Gabriyèl, èske w konprann sa m ap di nou an? Donk, e anj sa yo ki pa t asepte ansanm ak Lisifè. Kounye a la, pil lòt anj ki te asepte konbat a Lisifè la, asepte pou yo al atake wayòm Bondye a. Kounye a, Sen Michèl Akanj ansanm avèk anj Gabriyèl kanpe an kwa pou sa pa fèt. M ap fè nou konnen, nan konba Lisifè ansanm avèk Bondye a, Bondye pa t janm antre nan konba. Paske si Bondye te antre nan konba sa a, Lisifè pa t menm gentan fè tout sa, gen tan pou l fè tout sa l t ap fè yo. Li t ap annik fè Lisifè tounen farin, yon ti soufle sèlman. Èske n konprann? Lisifè panse ke l te an mezi pou l te goumen ansanm avèk sòlda wayòm Bondye yo. Lè sa m di nou sa, e lè m di nou sa, e fanatik mwen yo, e Sen Michèl Akanj li menm, li kanpe an kwa, an kwa, an kwa. Goumen an kòmanse, y ap batay, y ap batay. Kounye a, Sen Michèl Akanj li menm, li deside konbat ansanm avèk Lisifè. Lè konba a vin rèd, anj yo ap goumen ansanm avèk kan Bondye a, kan Bondye ap goumen ansanm ak Lisifè. Lè konba a vin rèd, Sen Michèl Akanj li menm, li pran konba ansanm avèk Lisifè. Donk, li tonbe ap goumen ak Lisifè. Goumen, goumen, goumen ak Lisifè. Èske w konprann? Lisifè vin nève paske yo kòmanse ap fè defisi, yo kòmanse an pèt. Donk, kan Lisifè la kòmanse an pèt, donk yo kòmanse ap pèdi batay la, Lisifè vin tounen yon gwo, gwo, gwo dragon pou l goumen avèk Sen Michèl Akanj. Men gras avèk pouvwa Bondye te bay Sen Michèl Akanj, Sen Michèl Akanj li menm li pa t febli. Sen Michèl Akanj, nou tout konnen li se yon cheval kote l ap pile yon demon, l ap goumen avè l. Donk, Sen Michèl Akanj yo konsidere l kòm yon anj pwotektè, kòm yon konbatan, yon konbatan, kòmsi li toujou la pou l ede w defann. E sa k fè, ou wè, depi moun nan sèvi Sen Michèl Akanj, li toujou wè lwa sa kòmsi yon lwa ki ka vin defann li nan konba, nan tout difikilte. Sen Michèl Akanj li menm, li la pou l retire w. Donk, m ap fè nou konprann ke se Sen Michèl Akanj menm ki te bat Lisifè, ki chase tout anj rebèl yo ki te vle pran wayòm Bondye a. Donk, anj sa yo, lè yo vin chase Lisifè la, avèk tout kan rebèl li yo, yo vin rele yo anj dechi. Donk, anj sa yo vin pote non anj dechi. Donk, yo vin chase yo nan wayòm syèl la. Donk, sa t tonbe dan lè, sa t tonbe anba dlo. Èske n konprann sa m di nou an? Sa t tonbe sou pye bwa. Èske n konprann? Sa t tonbe nan dlo dous. Èske n konprann sa m ap di nou an, fanatik mwen yo? Donk, Gabriyèl e Lisifè li menm, e lè sa, e li te pi bèl pami lòt anj yo. Donk, lè Bondye fin chase l nan wayòm li an, donk li voye l nan mond lanfè la, donk lanfè la ki se lemond. Donk, se sa k fè gen moun ki di konsa, lanfè la e nan mond lan li ye, e li w ap viv la nan moman. Èske n konprann? Donk, lè Bondye fin chase Lisifè, ou konnen Lisifè te pi bèl pami tout anj yo, donk li vin defigire. Donk Bondye defigire l. Lè l vin defigire kounye a, li vin pote non Satan. Donk se e apre sa, li vin pote non Satan. Kounye a la, Rankin e Lisifè gen e fanatik mwen yo, se pou l detwi tout èv Bondye te kreye yo. Èske w konprann sa vle di pou yo ka peri ansanm avèk li? Donk, aprè, lè Bondye fin kreye lòm e nan jaden Edenn nan, Lisifè li menm al tante e Adan ansanm avèk Èv pou l te ka manje pòm nan. Èske w konprann? Donk, fwi defandi, m pa di se yon pòm li ye, donk se yon fwi defandi, pèsòn moun pa konn ki sa l te ye egzakteman. Donk, Satan li menm, li vin tante Èv ansanm avèk Adan pou yo te manje fwi defandi a. Donk, lè yo fin manje l, donk Bondye li menm li chase yo de jaden Edenn. Donk, premye peche ki koz nou menm nou ap peche tout tan, donk se koz se Satan ki koz sa. Èske nou konprann sa m di la? Donk, rèv Satan li menm, se pou l detwi tout èv Bondye ki pi kòmsi enpòtan pou Bondye. Donk, an palan de lòm. Èske w konprann? Donk, wè, nou kreye à l'image de Dieu. Donk, e paske Bondye renmen nou anpil, anpil, anpil. Donk, misyon Satan, se pou l detwi lòm, fè lòm fè peche, fè lòm vin pou li, yon fason pou nou ka peri ansanm avèk li. Èske nou tande fanatik mwen yo? Donk, e se sa, e rèv Satan sa. Donk, e sa k fè dyab la toujou ap tante nou. Li bezwen nou peri ansanm avèk li, paske gen yon lòt konba ki pral vini ankò. Èske nou tande sa m ap di nou la? Donk, se konsa e konba a te ye. Gen anpil moun ki konnen konba a te fèt, men yo panse Bondye te foure bouch li nan koze a. Bondye pa t janm atake e Lisifè. Li te kite e arkanj yo, an palan de anj Gabriyèl avèk e Sen Michèl Akanj. Èske nou konprann sa m di la? Li te kite konbat ansanm avèk lòt lame a. Donk, nou konnen lame Bondye a, yo rele l lame selès. Èske nou konprann sa m ap di nou an, fanatik mwen? Moun ki pa t konn istwa sa a, enben mwen ba nou istwa sa a. Aprè sa, aprè Lisifè, ki pote non Satan aktyèlman la nan mond lan, ki toujou ap fè ravaj, èske w konprann? Lè w wè moun ap tire moun, moun ap fè kadejak sou timoun 3 zan, èske w konprann, moun ap akize moun, donk tout sa se Satan ki enfliyanse nan moun sa yo jis pou l fè de seri de zak malonèt sa yo. Èske n tande sa m ap di nou an la? Donk, dezyèm espri ki pi pwisan nan mond lan. Aprè Lisifè, li prèske egal a Lisifè, men li pa egal vre. Donk, li rele Bèlzebit. Ou ka rele l Bèlzebout, li rele Bèlzebit. Donk, li menm se dye mouch yo li ye. Nou wè jan mouch anmèdan. Anben, li menm, se li menm ki dirije mouch yo, se espri mouch yo. Lè yon moun fè yon espedisyon wè pil mouch, anben, se espri sa li menm li entèpele. Se pa espri sa li pase. Èske n konprann sa m ap di nou la? Ou konn wè gen mouch tankou pousyè mouch lan, Anpil moun, ou konprann? Donk, se lè sa yo fè espedisyon mouch lan, e espri sa yo, yo entèpele pou yo fè jan de espedisyon sa. E nou konnen lè mouch kole nan yon bagay, ou te mèt pouse l, li retounen. Anben, espedisyon sa, toutotan l pa lage w atè, li p ap ba w vag. Donk, dezyèm espri ki pi pwisan nan mond lan, li rele Bèlzebit. Donk, trè byento, m gen pou m vini ansanm avèk lòt istwa pou nou. Nou tande sa m di nou paske m vle m esplike bagay yo byen. M ap esplike nou bagay yo byen, istwa yo byen, pou nou ka konprann. Paske gon pakèt ongan k sèvi mistik, yo pa janm konn istwa yo vre. Espri a annik reklame l, lè l bezwen sèvis espri a, li entèpele l, li ranpli kondisyon la espri a epi dap sèt sa fini. Donk mwen menm m vle fè nou konprann kote e istwa a sòti. Èske n konprann sa m ap di nou la? Bondye pa t janm goumen a Lisifè, li te kite sòlda l yo pou goumen ansanm avèk Lisifè. Donk yo vin chase e anj yo, donk yo vin rele yo anj dechi. Nan anj rebèl yo rele yo anj dechi. E lè sa a, w ap wè gen yon pakèt movèzespri ki vin gen kòn. Donk, ki sa kòn nan reprezante? Kòn nan reprezante peche. Nou konnen nou pa ka fini avèk bèl emisyon sa san n pa bay yon resèt. Donk, si yon moun fè w mal, li fè w mal anpil anpil, ou bezwen jwenn jistis ou ansanm avè l, ki sa w ap fè? W ap annik achte yon po krab, w ap achte lwil maskreti, w ap chèche yon kaka chat mawon, w ap chèche pwav, piman, jiwòf, ou fè yon mèch ansanm avèk krab la. Èske w konprann? Ou jis mande jistis pou moun sa. Èske w konprann sa m di w la? Donk, si w bezwen voye moun nan al fè aksidan, ou p ap mete lwil maskreti, w ap mete lwil machin ladan. Donk, ou fin fè mèch la, ou pale, ou pale, di tout sa w gen pou di. Pa mande mal pou moun nan sèlman, mande jistis pou li. E lè w ap fè resèt sa, ou fè l nan solèy kouche. Donk, ou ka fè l nan 5 è, ou konprann, 4 è, ou ka fè l a 6 è, ou ka fè l a minwi. Èske n tande sa m ap di la? Paske lè w ap fè l, fò w leve yon men goch ou anlè pou w di solèy kouche. E m mande w pasaj pou sa m ap fè a la, papa Legba m mande w pasaj. Èske w konprann sa m di w la? Ou leve po krab la, ou salye l an kat fasad. An kat fasad. Yon moun ki pa konprann sa m ap di nou an pi byen, m ka esplike nou pi byen. M ap vini yon emisyon pou sa sèlman. Ayibobo, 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 awochanago. W ap lage ni pwav la, ni jiwòf yo nan mitan lwil maskreti a oubyen lwil machin nan. Donk, w ap bezwen vòltije baryè, pil poud yo. Èske nou konprann? Ou menm ki sèvi maji, ou konnen. Ayibobo.